avèk sa m te gen deja kòm pwoblèm. Se Ariel Henry. Si Ariel Henry, li kite foli pouvwa monte l. Ariel Henry panse nou nan 21èm syèk, jodi an tout moun vin eklere, tout moun vin konprann politik, jèn yo vin aprann anpil bagay. Ou panse ou ka rete pou kenbe on pouvwa e ou menm tou, ou pa menm gon fizib ki pou brile. Ariel Henry prezidan, li premye minis. Ariel Henry minis de lenteryè. Ariel Henry minis de la jistis, la se moun la ministè la jistis la se moun pa l. Ariel Henry gen ministè de lòt ministè ankò ke l kontwole. Sa vle di on sèl moun nan tan sa a pou kontwole tout pouvwa sa se pa pou pote solisyon a sitiyasyon mizè pèp ayisyen an, se pa pou poze pote pwoblèm a sekirite. Menm entènasyonal la gen nan moun sa yo ki t ap sipòte Ariel Henry, yo dekouvri Ariel Henry pa gen volonte pou l ta mete lapè, mete sekirite, òganize eleksyon. Si se sa Ariel Henry ban nou kòm rezilta, fò w deja konnen pa gen anyen kòm pozitif Ariel Henry pral pote anndan peyi an. Sa vle di, nou menm, ou pa ka pale de Ariel Henry ankò. Yon nèg jodi an ki dekriye, yon nèg jodi an fòk represif yo di yo pa bezwen l, yon nèg jodi a ki pa gen moun nan popilasyon ki pou li, yon nèg jodi a ki pa menm genyen yon kanmarad ki ka pale pou li, wi, ale wè patizan. Yon nèg konsa, si l E kòman n ap fè pou mete l deyò sou pouvwa a? Piske sa yo, nou, yo repete a plizyè repriz. Donk, nou fè l avèk Michel Martelly, nou fè l avèk Jovenel Moïse, jiskaske se mouri l mouri. Nou fè l, nou pral fè l avèk Ariel Henry la. Ki mwayen, kouman nou pral fè pou retire l sou pouvwa a? Sa nou di nou, nou menm, ou wè tankou pati politik yo, m pral pwopoze yo, menm si nou pa fè yon alyans, Etan done ke nou te fè konsta pou nòt lan, nan nòt la nou mande lapè, nou mande stabilite e nou mande demokrasi. Sa vle di, menm jan nou siyen nòt lan, mwen menm pral ankouraje yo al wè diferan patenè ki pran plizyè inisyativ deja anndan peyi an, san la prezans de la kominote entènasyonal. Se pwoblèm sa m te gen avèk Montana. Depi se Ayisyen ki pran inisyativ lan, si pa gen blan ladan, nou menm n ap pral ankouraje l. Se sa k fè se yon premye pa ki fèt. W ap pran Moïse Jean Charles, ki li menm, e pa sèlman mwen menm nan gwoup lan, ki te gen gwo pwoblèm avèk yon seri de pati politik. Epi nou di, pou rezon sa a, pou sitiyasyon nou ye la jodi an, ann depase sa n ye kòm moun, ann depase sa n gen kòm ideyoloji, pou n fè yon aksyon patriyotik ki kapab pote yon solisyon. Deja, gon reyinyon jodi an ki pral genyen, nou pral pwopoze, nou pral mete sou tab lan, kòman yo kapab kontakte, pale avèk plizyè aktè, plizyè sektè ki pran inisyativ pou n soti yon solisyon. Men m pa vle tou pou se gwoup sa a ki vin kreye yon bagay anplis kòm yon bagay tranzisyon. Nou pa vle sa. Nou pa vle sa paske nou menm. E poukisa n pa annik rejwenn akò 21 desanm nan? Ekoute, m sot di sa toutalè lan, akò 21 desanm nan, se pou peyi a pran nòt. Se yon ti pasfous Ariel Henry fè pou l pase kap 7 fevriye an. Deja, yon moun tankou madam Martine oubyen pastè Calix, ki yo menm gen sètèn kredibilite anndan peyi an, Ariel Henry pran moun sa yo pou l sèvi yo kòm dra, pou l kapab pase tap lan, w ap wè, moun sa yo pa menm konnen ki sò yo. Imajine w, nan atik premye, atik, nan dezyèm atik oubyen twazyèm atik lan, ki di se gouvèneman an ki pral ba yo mwayen pou yo fonksyone, e moun sa yo tout yo pran, li dwe sanksyone pa le Conseil des ministres. Si tout fwa ou gentan konprann, Ariel Henry gentan kontwole pi fò nan gouvènman an, sa vle di se Ariel Henry ki pral sanksyone desizyon sa n rele konsèy tranzisyon sa a. Sepandan, menm moun sa a ankò, yo pa menm konnen ki bò pou yo enstale yo. Ann pa pale de sa, se pou n konnen se t on jwèt tè, se t on jwèt timoun Ariel Henry t ap fè. Li pa gen okenn fòs kontreyan fas a sitiyasyon ki la a, oubyen a Ariel Henry. Nou pa ba sa okenn valè, malgre m gen respè pou moun yo. Mwen m te kapab di w, an nou pa bezwen note sa ditou, mande. Ariel Henry deja an difikilte.